moun, sa k ap fèt? Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Jeff Denis 56. M ap di yon gran mèsi avèk nou tout ki te abòne e ki pral abòne avèk chanèl la. Si w pako abòne, sa w ap tann pou al abòne avèk chanèl la? Donk, jan nou pral gade nan videyo sa, nou pral pale de Blondine avèk Florence. Donk, nou konnen nan 2 dènye ane sa yo, Blondine ak Florence se 2 atis feminin ki fè anpil pale de yo nan Haitian Mic lan. Se anpil medam, 2 medam sa yo ki fè anpil pale tout kote tou. Depi w ap fè pwogram, ou pa ka pa tande pale de Florence avèk Blondine. Donk, jodi a nou p ap fè yon gran rale. Nou pral pale de rad medam yo. Donk, nou wè medam sa yo tou lè de an pantalon. Jodi a nou pral pale de kiyès pantalon fè pi byen antre de medam sa yo. Donk, pou pòtrè fizik, se de medam ki gen bèl fizik, se de medam ki bèl, ki gen kalite lakay yo, e de medam tou ki antre an bourik tou nan Haitian Mic lan. Donk, pou mwen, opinyon pa m apwopo de Blondine. Blondine se yon fi ki byen kanpe, ki avèk yon fès ki byen kanpe e avèk yon tete menm lè li pa doubout jan nou ka di a, kanmenm li a felisite. Pou Florence, Florence se cute, Florence se yon ti fanm Okap, trè dous, trè anfòm e Florence byen kanpe osi. Donk, pou Florence menm, nou konnen Florence gen anpil bèl bagay l ap planifye e Florence gen yon mizik avèk Blues One ki nan wout. E nou konnen, nou te pale de tizè mizik la avan yè ki gentan lage avèk plis ke 600 000 abòne e 600 000 moun tou ki gentan wè tizè videyo sa. Pou Blondine, Blondine lage videyo a plizyè jou, li genyen 528 000 moun ki gentan gade videyo sa. Donk, bò kote pa m, mwen di, si m ap fè yon chwa ant Blondine avèk Florence, mwen, m t ap chwazi tou lè de paske se de medam ki vrèman anfòm, se de medam ki vrèman bèl. Men gen anpil moun ki pral di, de medam sa yo pa genyen fizik, sa n te kapab di natirèl oubyen kalite natirèl yo. Donk, m panse tout moun genyen l, menm lè medam sa yo gen yon yo refè kò yo konplètman, men kanmenm, se a felisite paske medam sa yo, yo bèl lè y al jwe yon kote, se tout moun ki fè deplasman pou y al gade medam sa yo. Menm lè yo fè deplasman, se pa pou y al tande yon bon vokal, yon bon vokal yon atis vrèman k ap chante, men kanmenm yo pran plezi yo nan gade atis sa yo ki sou sèn, ki ap jwe kò yo, ki ap montre dèyè yo, e medam sa yo bay anpil pwoblèm. Menm lè gen anpil moun k ap kritike medam sa yo pa konn chante, men m p ap senpleman rete nan aspè negatif la, men m ap di medam sa yo, yo gen yon bèl kò, e medam sa yo, pa gon kote ou ka afiche medam sa yo pou yo pa fè moun. Donk nou konnen Blondine te vin Chili 31 desanm nan 2019 la, kote l te fè anpil pale de li, kote l t ap jwe, menm lè l t ap fè anpil pwopagann, li t ap fè yon polemik ki egziste avèk zòt, menm lè nou p ap site non l pou dè rezon pèsonèl, men kanmenm, Blondine avèk Florence se de atis ki genyen yon bèl kò. Donk, pa bliye, ou ka bay opinyon pa w avèk yon mesaj, pa bliye tou pou w like epi abòne avèk chanèl la pou w ka genyen plis detay. Se Jeff Denis 50 56.